La, nou nan vil Miragwàn, nan mòn Kalbasye, genyen yon gwo ensidan ki rive la. Se yon trelè gaz ki pran dife nan mòn Kalbasye. Ebyen, genyen anpil moun ki te debake vin pran gaz. Anpil moun mouri, men ou konnen ke nou pa ka ba w imaj moun ki mouri yo. Ale sou Telegram Echo Haiti Media, w ap jwenn tout moun ki mouri yo. Genyen anpil moun ki gentan ale lopital Sent Terèz. Jan w ap swiv la, se konsa genyen anpil moun ki mouri nan kanal la la, ki t ap pran gaz nan trelè sa. Nou konstate genyen 16 kò san vi nan espas la. Nou pa konnen pou moun ki ale lopital yo, paske genyen anpil moun ki gentan ale lopital. Kontinye ale sou Telegram Echo Haiti Media pou w kapab wè imaj tout moun ki nan kanal la, ki nan espas la, ki pa gen lavi. Ale sou Telegram Echo Haiti Media pou w kapab wè imaj sa yo. Genyen yon espas ke nou pa ka filme paske genyen anpil moun ki boule, ki mouri atè a. Ou kapab ale sou Telegram Echo Haiti Media, w ap jwenn tout imaj sa yo sou Telegram Echo Haiti Media. Men n ap filme pou n wè, pou n fè w wè kòman kamyon an ap boule. Se 2 moun ki t ap ranmase gaz ki boule nan kamyon an. La nou egzakteman nan Mòn Kalbasye nan vil Miragwàn. Genyen yon gwo ensidan ki rive la a nan vil Miragwàn, nan Mòn Kalbasye. Mòn Kalbasye pli presizeman. Di nou non, ou t ap viv sitiyasyon sa a? Bon, finalman, m pa t ap viv sitiyasyon, si m t ap viv sitiyasyon, m t ap viktim tou, m te pase. M pase sou yon moto, e m wè kamyon gaz la ki sitèn nan pete. Sitèn nan pran nan yon kontenè fè yo, sitèn nan pete. E nan sitèn nan pete, gaz ap vide desann, pèp la ap ranmase gaz. Jiska nan pwent la la. Lè pèp la ap ranmase gaz, sitèn nan menm vin eksploze, yo konnen gazolin li ye. Li vin eksploze. Lè l eksploze a, l fè anpil dega paske la a, ou pa ka konnen ki efektif moun ki viktim non. Te gen anpil moun ki t ap ranmase gaz? O, anpil moun. Bon, moun ki te pre kamyon sa yo la, moun sa yo tounen sandwich. E kisa ki ou panse ki ta lakoz sitèn sa a ta al frape nan fè a? Bon, e pa nan, se ou konnen wout la jennen, kontenè ap monte, genlè te gen yon kwa nan wout la, kamyon al pran la, kamyon sitèn gaz al pran ladan l. Ou konnen gazolin li pote, se dizèl li pote omwen, men gazolin li pote, an efè, depi gen etensèl, ap gen eksplozyon. Ou vle di gen yon lòt machin ki te an pàn nan wout la? Gen yon lòt kamyon kontenè ki t ap monte, e ladan l li pran, e nan sitèn nan vin pete. Kounye a lè sitèn nan pete, ou konn pèp la li menm. Sa vle di ke yo pa menm konn sa gazolin nan, ki danje l gen ladan l. Yo tonbe ap ranmase gaz. Ranmase gaz ap desann, y ap ranmase gaz ap desann sou moto, moun ap vin ap boke, y ap ranmase. Kounye a sitèn nan vin eksploze. Piske ou te sou plas, ou kapab fè yon estimasyon pou nou? Non, ou pa ka konn estimasyon, ou pa ka konnen l. Ou pa ka konnen l. Paske moun ki te pre kamyon an, moun sa yo ou pa ka konnen l. Te gen anpil, te gen anpil moun. Moun te kapab gade, moun ki t ap ranmase gaz, te gen anpil moun. Pa gen kay ki pran dife? Non, non, nan blòk la pa gen kay. Nan blòk la pa gen kay. Ok, mèsi. Dakò.